Ok, ok, bonjou, bonswa tout moun. Se zanmi pa nou Solo Watson, ansanm avèk Bon Dwèt Production k ap òganize yo pou yo mete yon kou sou pye pou montre w kòman w kapab fè yon kòvè sou Pixar, sou Android telefòn, sou pwòp telefòn ou. Se pa lè w gen laptop, sou Adobe Photoshop, sou sesi, sou lòt bò, ou ka fè yon postè, men pwòp telefòn ou kapab ba w yon bèl postè menm jan avèk postè tout atis yo. Ebyen nou pral montre w sa se nimewo 2 an. Avan ke nou kòmanse, pa bliye abòne avèk chanèl la paske gen bèl video ki pral tonbe. Abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab jwenn tout bèl video sa yo pou montre w kòman w kapab fè logo sou YouTube. Avan n ale, an nou pran yon ti poz pou nou tande sa ansanm avèk mwen. Ok, n ap retounen. Ok, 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 nou p ap rive pi lwen. M panse ke kòmansman videyo an, premye videyo nou te lage an, se kòman pou fè logo sou YouTube. Ban m ba nou yon ti goute sou li. Ok, ou menm ki apèn monte chanèl lan, ou kapab kontinye swiv li, al gade li, epi w ap fè yon ti gade pou wè kòman w kapab fè logo YouTube. Ou menm ki gen chanèl YouTube ou ki ta renmen fè yon logo pou li, e di pwòp Pixar, ou ka fè l sou li. Sa se dezyèm videyo ke nou te lage an, ki se kòman w kapab fè kòvè an. Se nan pati kòvè an nou ye. Sa se nimewo 2 an, nimewo 3 an, se pou li nou pral travay lan, pou nou montre w, e lè l fini pou wè kòman sa ye, ok. Nou p ap bay tout plis detay, m panse lè ke yo monte w ap gen chans kapab wè sa. Ok. Nou prale trè rapid pou sa. Ok, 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 bon. Koulye a la m ouvri Pixar. M prale sou menm, se sa, se nan pati sa nou ye pou fini ansanm avèk foto cover sa. Ok, se te Solo Emanly. Koulye a nou pral pati pou nou mete tit mizik lan. Konsa tou ou menm, sa pral depan de jan ke ou vle travay label pa w lan. Ou kapab mete, kote ou wè m mete Solo Emanly, ou kapab mete non e tit mizik lan ladan. Ok, m pral mete tit mizik pou m, tit mizik m gen k ap sòti moman yo la. Tit mizik k ap sòti moman. Se ke la, mwen menm m pa fè, m pa telechaje efè, sof ke avèk menm tèks yo, menm ekriti yo, m kreye pwòp efè pa m. Nou pral, m pral fè yon efè la pou m ka mete tit mizik lan. Ok, la m gentan mete l, sa se lèt L, lèt L, mete l an majiskil. Epi m kòman, m drese l pou m ba l fòm la. Pou m kapab mete tit mizik lan. Avan sa, fò m di nou tou, n ap wè a chak fwa ke w ap drese imaj lan, konprann? E a chak fwa ke w ap drese imaj lan, eskize m wi, si nou wè telefòn nan ap lan, se pa fòt mwen. Se jis done entènèt lan ki ouvri detanzantan, bagay spot ap monte sou li. Ou konnen depi ou ouvri Pixar ou gen e done ouvri, spot ap monte sou li. Ok, fòk mwen di nou sa. W ap wè ti ba ble a ki monte nan mitan an. Se ke sa vle di, sa w mete an li santre tankou de bò, de kwen yo, yo santre yo nan menm nivo. Koulye a sa m pral fè, m pral fè yon ti dizay nan ba sa, men se nwa, koulè nwa m ap ba li. Ou ka ba l kèlkeswa koulè w vle, ou ka ba l wouj. Ok, ou ka ba l wouj, ou ka ba l koulè w vle, mwen menm se nwa m chwazi ba li. Ok, ban m al chache ba l koulè mayo ki sou atis lan. Koulè mayo ki sou atis lan, m pral tcheke pou m ka ba li. Ok, n ap swiv. N ap swiv avè m la. Mwen pral chache ba l koulè mayo ki sou atis lan. Ok. Ok, n ap wè la m ba l koulè mayo atis lan. Men fòk mwen fè dizay ladan l. Men pou m fè dizay lan, m ale sou ti efas ou wè k anlè a. Ou klike sou ti efas lan. Wi, epi kisa w ap fè? W ale la, ou ogmante pisans lan, pisans pou flou an, ou fè yon ti diminye ladan l. Pou kapab fè dizay w ap renmen an ladan l lan, ok. Ok, nan chak pwent yo, mwen m fè yon ti. Ok. Ok la. Oh non. Ok, la mwen fini. Epi m ale nan ti V an. Ok li. Epi koulye a w ale kontinye ekri. Ou poko aktive l non, ou ale nan kontinye ekri tèks lan epi mwen mete tit mizik m gen pou soti moman ki se Mwen vle ou. Mwen vle ou. Ok. Epi ou vin mete l. Ou konprann? La. Koulye a la ou pral chwazi koulè pou bay tèks lan. Se ke la, ou just ap chache koulè pou bay tèks lan mwen vle ou. Mwen vle ou ap chache koulè ou renmen an pou mete ladan. M pa fin fè l blan. M just ap chache koulè. Pou m ba li. Ok, m ba l koulè blan sa. Ok, pou lonbraj lan. Ok. Epi la, mwen ok li. Koulye a la, m pral mete non pwodiksyon an. Ki se Bon Dwèt. Bon Dwèt. Ok, e pitou n ap bat pou n fè pi rapid pou videyo an pa twò long pou lè w ap gade l ou menm pou pa fatige. Pandan w ap gade l lan, w konprann, epi aplike yo, mete sa k ap fèt yo an pratik, epi w ap ka fè yon bèl postè jan ke mwen menm m ap travay lan la. Ou ka chwazi chanje ekriti pwodiksyon an, sa pral depan de sa w renmen an, men se la pou chanje yo, ok. La w ka chanje yo, bon, ke mwen m kite pa m nan la. Epi Bon Dwèt Prod prezante. Mwen konnen nan kèlkeswa poste w ap travay, prezant lan dwe pi piti. Ok. Ok, la. Borded Prod prezant. M fon ti ouvri l pou m ka monte l pi pre bon dwèt lan. Ok. E koulye a m ok afè m la, se ke mwen gentan fin mete prezan tout bagay. Koulye a la m pral mete tankou e lyen tankou w ap jwenn Instagram ou, atis lan, tout bagay sa yo. Ok. M t ap bliye avan ke ou mete avan ou mete Instagram nan, m pral mete yon bagay ansanm avèk menm tèks lan jan ke m di w lan. Sa yo se kòmansman yo, sa k pi fasil yo, kijan w kapab travay. Aprè sa pou m montre w kòman w kapab travay ansanm avèk efè yo ki vrèman bèl. Sa ki wè m ap fè an la, se jis pou m mete Instagram yo. Ok, la l santre. Se jis pou m mete Instagram, lòt bagay. Ok, ok, wè, se kòmsa, epi Epi koulye a wal tcheke YouTube lan se la. Epi Instagram w ap ekri Facebook. Dia koulye a la w ap pran tout logo w renmen an, sa w renmen an, sa w vle k pase nan videyo lan. Non! E nan eksize mwen, se ke se bò lari m chita. Ki fè nou tande tout bri sa yo, nan eksize m pou bri yo, ou konprann? Eksize m entènèt mwen fèb anpil, m poko ka telechaje l men ok, ou telechaje koulye a. Ok, w ap chwazi lyen ki fè w plezi an, w ap chwazi sa k fè w plezi an pou w mete l nan imaj. Kote ou pral mete l lan. Ok. Dja, mwen menm mwen chwazi sa. Paske li genyen Facebook, li gen Twitter, li gen Instagram, li gen yon pakèt bagay, SoundCloud. Ok, w ap wè la, yo menm koulè. Lè sa ou klike sou kote ou pral mete l lan, ou just ba l yon ti plak nwa pou sa. Epi, ou fè yon ti ralanti. Perfect. La, ou genyen lyen an nòmal la. Ok, lè sa ou ok afè w. M kapab di w la nou sanse tèmine. Epi, gen kèk ti bagay ou ka mete nan anba, tankou ou ka mete non atis, moun ki deziyen l lan, dwa w sa yo, sponsor, si gen sponsor, tout sa ou kapab mete yo. Ok, tankou mwen menm ki pral mete yon bagay, ok. Ok, ok la w ap wè nan ti ba sa se jis pou fè pou ralanti sou imaj lan. E ban m al chanje minyati an, sa ki ekri an, ok la. Ok, ou ka chwazi ba l koulè ou vle. Mwen menm, mwen chwazi ba l nwa. Ebyen, se la nou met fen avèk videyo a paske nou pa vle fè videyo an twò long pou lè w ap gade l pou l pa deranje w. M panse pwochèn fwa, n a pral moutre w kòman w kapab pou al fè imaj yo e ekriti yo parèt pi klè toujou. Gon lòt ti pwogram tou piti w ap bezwen pou w fè sa. Epi pou n moutre w kòman w ka mete kèk efè nan imaj lan, pou n moutre w travay ansanm avèk pwòp efè w la. Se sa yo nou fè yo la, se bagay nou kreye menm, bagay ki pi fasil yo, just nou moutre. Nou pa ko rive twò lwen, jis pou lè w ap gade l, pou w pa konfonn twòp bagay. Si ke gon bagay ou pa konprann, ou kapab kite l nan kòmantè a, w ap di nou men sa w pa konprann nan, epi m ap reponn ou touswit, epi pou n fè yon ti rapèl tou piti sou sa, ok. M panse ke tout moun ap konprann sa k ap fèt lan, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan si toutfwa ou pa vle rate videyo sa yo toujou, ou ta renmen ka fè yon bon postè lebèl, menm jan ansanm avèk tout lòt yo, ou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan jis pou pa rate videyo yo, epi pataje l ansanm avèk zanmi w, jan ke mwen m ap pataje ide ansanm avèk ou an. Ban m al ba nou yon ti goute tankou lè ke ou pral mete efè yo, se toujou menm kote ou sot pran ba Instagram yo. Se la w ap jwenn efè an. Ok, ou ekri efè. Ok, tankou efè sa a, m pral eseye mete l pou nou wè kòman l ap vin fè ke w fè yon ti agrandi l. Wè l la, ooh, ok, wè la. Se toujou kòmsa, malgre gen kèk bagay pou nou ta fè ladan, ou konnen se ke nou poko rive nan efè an twòp. Se sa k fè n pa ka kouri mete efè an konsa konsa pou ou. Ok, m panse la, sa se yon ti goute. Nou poko ap travay ansanm avèk efè yo. Pwochèn videyo, n ap montre w kòman ou pral travay ansanm avèk efè yo, bèl efè, kòman ou ka telechaje efè k pi bèl. Konprann konsa tou ou kapab kreye efè ki pi bèl ke sa k sou li deja yo. Ok, m panse se la nou kanpe ansanm avèk videyo a. Nou pa vle videyo an twò long, jan ke n di w lan. Pa bliye abòne e kite kòmantè si toutfwa w pa konprann yon bagay. Nou menm, m ap ekri w touswit pou m fè w konprann li, pou m ba w ti rapèl de li. Se te Solo Watson. Babay tout moun. A la pwochèn!